Ban m di yon ti bagay. M ap gade yon bann gason sou Facebook la, gason ayisyen yo, k ap monte, k ap di yo wi, yo te kouche entèl, yo pa t kouche entèl. M gade nou, kè m fè m mal pou nou. Nou pa gason, se flakon nou ye. Pase gason gason p ap fè l. Ou wè gon bann nan nou fanm, nou kite ti gason sa yo ap ranse avè nou sou Facebook la. Mwen tonnè boule m, si se mwen menm, youn nan ti gason sa yo ta pale konsa, tonnè boule m m t ap pran kouto, m koupe bòbòt mwen. M koupe bòbòt mwen, m koupe l, m chire l, m brile l. M t ap mete gaz nan devan m pou m brile l. Pase m t ap wont. M t ap regrete. Nou bay kè plen. Oh Senyè. M ta kite yon gason Facebook koupe m. Ayisyen sa yo, yo pale anpil. Epi yo fin fè ti figi devan w, yo pou yo kouche avè w pase se ti grangou yo ye. Aprè sa pou yo monte pou y ap di o wi yo te kouche w. M t ap rayi bòbòt mwen. Ayisyen Facebook sa yo t ap fè m rayi bòbòt mwen. M t ap oblije koupe l, brile l, jete l, ret san bòbòt. An verite.